Ban m mizik, ban m mizik, ban m mizik. Ban m mizik, ban m mizik. Ban m mizik, a, wi, kounya m sot w ap vin fè entèvyou avè m. Non, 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 sa pa ladan. Non, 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 sa pa ladan. Atanda, non, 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 non. Ou konnen gen timoun k ap gad live la, gen timoun. Gen timoun k ap gade. Mimi wi, Ghetto Limit. Ou la wi. Gade, ou konnen nan live pa m, gen anpil timoun k ap swiv mwen. So, gade, Anania. Ah, pale non. Ban m di w bagay, cheri. Talk to me, papi. Talk to me, baby. Talk to me. Talk to me. Chak moun nan vi a. Oh, my pussy wet. Ou konprann? Bòbòt mwen ap mouye la. Fè rapid. Ok, ok. But, ou konn sa m ta renmen konnen? Èske ou pa gon mennaj oubyen ou pa gon mari? M pa tande w non cheri, net ou ap kole. Èske ou pa gon mennaj oubyen ou pa gon mari? Cheri, sa vibre, sa pa vibre. Sa rele Jan, sa rele Pyè. Hello? Hello? Ania. Tu es là? Non. Je suis là, chérie. Ban m di w yon ti bagay. Ou konn sa m apresye la? Le fè ke ou chwazi tande m, m pa gen pwoblèm. But, m gon dènye bagay ke m ap ajoute nan tout sa ke m ap di la kounye an. Ou pa gen pitit? Non, m pa gen pitit. W ap ban m yon nèg pou l ban m youn? E si mwen menm, m deside renmen ansanm avè w? M pa tande non cheri, pale pale pi fò. E si mwen menm, m deside renmen ansanm avè w? E si m vle fè yon vi ansanm avè w? Bon m di w, si w ta renmen avè m Tony pa ta fè bagay, m renmen sèks anal, m konyen nan tou de tou m yo. Nan pouti, nan zonyon. Si m ta avè w, fò w ta plimen m nan de tou m yo cheri doudou. Men, tande, èske se depi w fèt ou konsa? Oh, m pa konnen, mwen m renmen l anpil, ou konprann? E anplis ou wè lè m ap fè bagay a yon nèg, pou m ap karese nèg la, fò m souse tout kò l, tout pye l, tout pati entim nèg lan nèt pou m eksite m. Ou konprann? Ok. Poukisa kesyon sa yo tou? Cheri. Rigolo, rele m nan show l anpil. Rigolo, rele m nan show l an se pou m vin nan show l, Tony vle fè show avè m. E Joe e pa mesye. Ni pou mwen, ni pou ou. Ou konn pou ki rezon? Paske gon ki pa konnen poukisa ke ou chwazi fè sa. Pou rezon cheri. Ok, tande m, tande m Tony. Ok. Pi fò fanm k ap viv Sendomeng se bouzen yo ye. Al bwase nan blan kann al dèyè dyaspora bò Babalo Punta Cana. Sèl sa yo lè yo moute sou Facebook, lè yo moute sou IG, y ap pran pòz bon tifi yo, bon timoun yo. Epoutan se menm vi y ap fè avè m. M fè pa m nan nan boutèy blan, ok, m fè pa m nan nan boutèy blan, yo menm menm nan yo fè pa yo nan boutèy nwa. Of course m s on bwasèz. Sa ki ka fè m m anba live tout moun sou IG. Lè kwa la se blan m t ap dèyè, m ap dèyè kòb. Wè mwen menm, Toto, m met manman m chita Ayiti. M achte pou li, m fè kay pou li bon repo Navil, m mete biznis sou li avèk bòbòt mwen. Bwase fè moman, mwen m gen 10 an nan tè pòl, m poko janm fè yon pitit. Paske m konnen kote m soti. Bon sa m di w lan wi. Sa vle di ke la, m vin Sendomeng depi a laj de 12 an. Konprann? Sa vle di Sendomeng fè pwèl, m fè tete, m pa gen stil moun Ayiti. On moun ou kritike m ou jije m nan deyò w. Paske vibe mwen pa menm pa sanble avè w. Paske wè mwen menm, se bò. Si w wè a jounen jodi m Sendomeng, se. se paske m te met bòfrè m nan pou l fè m se isi Sendomeng. A vle di ke la, chak moun ap regle afè pa yo. Konprann? Si w wè ke jounen jodi a m ka mete manman m chite tè ba manman m Onavil Bon Repo, se koko m. Konprann? M p ap pran kòb sa, kòb m ap peye an, m ap pran pou m okipe blòdè, men manman m ap manje kaka Ayiti. Non! Manman m chita. Ou pa nan afè, ou pa nan afè okipe gason, ou pa nan bagay konsa. Yeah! Paske m fò m te kè tèt mwen cheri. M konn m konn pa gen yon goud nan men m la Tony Mix. M ekri yon moun, m konn bay plezi an prive, m mande yo yon 100 dola, 200 dola. Sa yo fè? Y al lage m sou Facebook. M pito fè afè m vay ke vag. M pito fè afè m nenpòt kijan pou m viv. On moun ou pa konn vi m. Paske dominiken ap nan. Kowona la Dominique. Dominiken ap mande peye kay, dominiken mande peye entènèt, avan yo peye yo koupe entènèt mwen epi m peye l. Dominiken pa konn pwoblèm ayisyen. A vle di yon moun pou al jije m pou sa pou vi m ap fè? Hein ou pap banm ti sou dat? Hein? Ok. Ayisyen se sa yo pwòp. Kritike moun, yo pap ede w. Ou konprann? Sa vle di gon moun ou kritike m nan dèyè w depi a 12 an m Sendomeng. E isi m fè pwèl, m fè tete, m fòme. Ou konprann? Bon Dominique avèm isi, la li tal bay siman Ayiti li vin avèm Sendomeng. Sa vle di ke la m fè sa m met kapòt, men ni m tou gen plen, m tou plen kapòt lakay mwen, m met kapòt, m fè bagay, m konprann, pou m konprann, m met fo zozo, m met kapòt, m konprann li la bèl. Bese yo, bese yo, bese yo, bese yo, bese yo. Gade. Sa nan kou sa fè e m pa konnen aprè live lan ou mèt ekri m ok aprè live lan map fè w ekri m mwen menm pèsonèlman gon bagay ou di la ki enpòtan gon seri de moun ou konn ba yo plezi epi ou rele yo nan moman viris kowona a pou yo fè yon jès avè w pa. M konn blore wi, sa pibliye sou Facebook. Ok, ou konn sa w ap fè cheri? Ale, aprè sa, lè m fini, m ap fè w DM mwen. Ok? W ap DM mwen, m ap pale avè w. Ok, mwen menm pèsonèlman, m ap fè yon transfè pou ou. E m pa konnen, swa demen si Dye ve. Sa se mwen menm ki vle ba ou l. Ou konn poukisa? Se paske kòmsi fason ke ou pale, kòmsi ou gen moun pa ou, ou gen fanmi ou, se ou menm ki degaje w brase, san ou pa gen moun k ap ede w, ou konprann pou te kè manman w, paske manman yon moun nan vi sa, yon moun ki pran swen de li, e pa nenpòt bagay. Men m pa fyè lè yo jije m, m pa fyè, paske cheri, m toujou di moun son bwasèz. Ou wè lè konsa Punta se e babalo m t ap ye Punta Cana, m ap dèyè blan, m ap dèyè gringo. Ou konprann pou mwen si nèg ap fè w 400 dola meriken ou 500 dola meriken, epi pou m fè pwovizyon met anndan lakay mwen. Ou wè sa m di w lan wi. Bagay kowona sa ki fè m ap bay plezi. Se pa bagay kowona sa la, m pa gen tan pou Facebook, m pa gen tan pou live. Lè konsa bon e Punta Cana m t ap ye. Puerto Plata, Boca Chica m ap dèyè blan pou mwen si m te ka pran 500 dola meriken pou demen si je veux m te ka teke tèt mwen. Men ayisyen, ayisyen pa kwè nan fanm ki real. Depi w real cheri yo pran pou varye tèt ou pa dwat ou konprann? Yeah, m toujou di moun son bwa yon pwogram cheri fòk m fòk fè nèg la konnen m son bwatèz e pa m se bouzen wi. Paske lè ou wè lè w bouzen fò w fò sou moun. Fò w fè nèg la konnen bouzen w ye. Ou wè lè w pa lè w ret nan yon ti kwen nèg la pap janm konnen sa fò w bon moun. Mwen depi m depi m rive nan yon kòri fò m di nèg la m son bouzen wi. Konprann? Bouzen sou moun. Ban m di w ban m di w yon bagay. Men kounya la, ou konn sa k vin pase? Èske kounya pa konn gon seri de nèg ki sèvi avè w epi nan demen oubyen lè nèg la prale li just pa jere w? Non sa se lè m tap bwase. Lè m fenk vin Sendomeng, lè dominiken vin avè m isi an, dominiken lage m kapital, m dòmi avè l nan otèl, apre sa lese l ale, li lage 1000 pèso nan men m. Kounye a apre sa ke m te konn avè m te kòmanse ap pase nan plas, sou kapital, sou pakè, nan plas konnya avèk nèg nan otèl li bat mwen dominiken bagay. Kounye a m vin la rive m jwenn yon m vin jwenn yon nèg depòte m avè l bagay li te la se laba. Depòte an tèlman jalou.